talè. M pa konprann. Kòman w fè kole sou nèg mwen konsa? Ou fè w gwòs vre? Ki jan de moun ou ye? Kisa? Apa menm foto kò. Tripotay. An men mesye a vre, li vre. Oh oh, e gwo zafè. Bon ou menm jèn fanm sa. Ou pa wont, men jèn fanm pa jèn chyèn. Sa vle di ke ou te konn ap mache desann kay kouzin mwen, gen de fwa kouzin mwen pati, li kite w dòmi nan kay la ak mari l, epi tou kounya pou gwòs pou li. Kounya ou pa wont lè w kwaze ak kouzin mwen nan lari kounya pou kale je w nan je l pou w ap gade l. Ban m poze w yon ti kesyon. Se yon eklanmsi nou bezwen fè pou m pèdi pitit mwen? Ah! W ap pale de eklanmsi, ou pa bezwen pale de sa ditou non, paske ou pa wont e jèn fanm ou ye, fò ta ranmase karaktè w, genlè karaktè paw la anba pye w ou mete l. Depi w on bwa kwochi, l ap mal pou drese. Sa a kite bwa kwochi dèyè, gade eta yon jèn fanm, san pidè, san vègòn, wa, wouch, ou pa moun, ou pa moun depi. Gade si w pa t deplase la wè pitit sa m ta fè l pase nan tou nen w. Humm move plan, move lawon. Ann ale tande. Oh, sa son lòt kay. M panse menm e kay yo wi. Hello. Se kiyès? Oh. Kouz, mwen ye la. M vini avèk zanmi m wi. Nou mèt antre. Ok, mèsi. Kòman ye kouz? Mwen la wi, m kontan wè w wi. Mwen osi wi, kòman ti bebe yo ye? Ou konnen, tout bagay byen. Ok, m ap tou prezante w yon zanmi m wi, ki se Dayou. Dayou. Kòman ye Dayou? Anfòm. Jenny pale m de ou anpil, li di m ou se kouzin li, anfèt se pa etranje, m kontan wè w. Wi. Vwayaj la te anfòm? Oh wi, trè byen. Ok. Wi, mèsi. Dakò. Bon, Jenny pa t ban m non an non, men li di li gen yon sèl zanmi, e zanmi lekòl li. Dayou. Kòman matant mwen ye menm? Ou pran nouvèl li? Wi. Ok. Apre sa ou pale avèk moun yo, sante yo anfòm? Tout moun byen. Manje? Oh, si se pou manje, zanmi m nan touye m a manje. Si se refize m ap refize. L ap tiye w pou vin pi gwo. Ah. E pa ta renmen vin pi gwo non. Li pa mennen w nan gym? Non. Ou pa ale? Mennen m mache nan zòn nan la. Wi, wi. Kounya w konn kot plezi w. Si e pa t lekòl la, nou t ap sòti ansanm wi. Non, fòk nou fè sa wi. Nou kapab planifye yon jou. Ou vin la, ou vin chèche mwen, m pa ka chita nan kay lan konsa. Depi Jenny vle, m ap disponib pou n sòti. Oh, ok. Pa gen pwoblèm non. Fò n al mennen w bwè ti krèm ou bagay sa yo, konnen. Fò w konn peyi an tou, pa ka sèlman chita nan kay epi sòti avèk zanmi. Fò w sòti avè m tou, m ap fè jalouzi wi. Oh, w ap fè jalouzi kouzin. Ou konnen n ap sòti. E konsa l ye, li pa vle m gen zanmi. Sèl li menm sèlman l vle pou m gen, li jalouz. Depi m gen zanmi, lòt zanmi li ap pale anpil. Kounya m oblije baze sou li. Baze sou li. Wi, m pa. Paske depi gen lòt ap gen kont. Bon, mwen Dayou sanble yon bon timoun. Se fason m. Ebyen m fè yon bon chwa kouz. Oh wi. Ok, mèsi. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm non. Bon, m pa ofri nou anyen non, sa n ap bwè? Ah, nou pa t konnen, nou pa t konnen nou t ap vini, ou pa t konsève pou nou. Mwen ensiste, m pral pran bagay pou nou. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. E pa de chalè k pa genyen. Solèy la cho. Nan wout la. Deyò fè cho vre wi. Ou wè jan m t ap pale w de kouzin mwen an? Mwen l ta tit, ou konnen l pi gran, m respekte l. Se yon bon moun. Wi, l bon moun. Men. N ale ansanm avèk li. Dakò. Ok? Wi, mèsi. Mèsi anpil. Ok, cheri. Nou pa rete non, paske nou gon lòt kote nou prale la. Enben, ok. Dakò. Oh, fò nou ba w yon ti anbrase ankò, wi. Mwa! Fè pridan, wi. Ok, cheri, ou menm tou. Ok, bye. Ou wè? Wi. Ok, bye. Pitit mwen fin demwazèl nèt wi la. Prepare pou sa cheri. Humm. M menm te pale avèk kouzin mwen an, m t ap pale avèk kouzin mwen de sa. Right? E li te di m poko pare pou li tou. E m ap mal panse de sa, men m vin ba sa bèl vag. Yeah. M pap okipe w tande. Non. Humm. Ok, m ap rele w pita. Alright then. Se ki? Oh, bèl etwal. M mèt antre wi. Chita. Sa ka fèt manman? Kijan w ye? Ebyen mwen la. E ou menm? Mwen la wi. Gade pa fèm bagay konsa tande, wap nèvem la pa janm pèmèt ou fèm bagay konsa. Kòmsi, kòmsi la, banm di w yon bagay, ou wè la, ou nèvem. Kòmsi la, ou pran pwòp ti sèm, ou kouchel, ou wè w te fè yon bon bagay, ou wè w fè bagay, èske w wè w fè bagay moun ki gen nen nan figil? M pa konn poukisa w oblije ap anmègde m. M pa konnen. Ban m di w yon bagay. Tout byen yo, kay yo m kite yo pou ou. Tout vye tenten materyèl ou yo m kite yo pou ou. M pa konn kisa w genyen nan bouda telefòn mwen. Ou wè pandansetan w ap ranste nan zòrèy mwen la, e manje m ap fè pou mari m. Mari m lang de bèf. Lang de bèf. Sa w genyen? Ou wè nimewo telefòn sa monchè. Gade, ou konn sak pase, mwen m anndan la mwen ap fè Lovely fon bann kòlè, mwen se ti sè Lovely. Bon Layann kòman w ye la menm pitit? Ah ou konnen mwen la, mwen la nap gade, e ou menm? Mwen la. Bon, e pa m al lakay ou epi tou m pa jwenn ou? Sa w te konprann, ou panse m tap ret tann ou? M t al Sendomeng cheri. M pa konprann ou di. Oh non cheri, m al Sendomeng. M te envite w, m te di w konsa pou w al ansanm avèk mwen Sendomeng, pou w al ede m rale fèy zòrèy lang de bèf, ou pa t menm vle, ou pa t menm al ansanm avèk mwen menm. Si w konnen nan ki mizè mwen ye la, ou pa t ap janm repete m yon bagay konsa. Nan ki mizè w ye la menm pitit? Bèl Etwal, ou konnen fanm ki rele Mimi an pran paspò m li chire l? Oh! Pa pale bagay sa fò. Fò m di w vre, Mimi pa vle wè m se vre, men m pa kwè Mimi sanble avèk yon moun konsa non, ta pran paspò pou l ta chire. Kòman w fè konnen li k chire paspò a menm? Enben, pitit, se matant mwen ki di m konsa li wè Mimi ki pran paspò m li chire. A de grenn je l li di l? A de grenn zye li, li wè Mimi ki pran paspò m li chire l. M pa believe, m pa kwè. M pa konn sa m fè madanm nan. M pa kwè, m pa kwè, Mimi, m pa kwè Mimi ap fè yon bagay konsa. Epi kole l la nan bouda Lovely toujou. Ban m di w ti bagay, ou konn sa k pase, mwen se Vava, wè si ou pa kite bouda Lovely an repo, w ap jwenn avè m. W ap konn kiyès ki Vava a tande, w ap konn kiyès ki Vava. Ou byen lage nan bouda Vadra gran chemen an. Pase m wè, non, fò n klase misye. Ou byen lage. L ap nève m la wi. M pa konprann misye ditou mwen menm. Mari m m ap fè m ap pote plent pou li pou l rete an repo. Sa k gen la? Poukisa n ap pale anpil konsa? On avadra gran chemen wi cheri k ap anmède sante m, ki enpeche telefòn mwen trankil. Ansyen mari l. Kòman w ye cheri? Mezanmi, ki pakèt pawòl anpil sa yo m tande deyò a la? Ansyen mari l. On avadra gran chemen, li enpeche m kounye a li fin pran pwòp sè l. Ou di yon avadra di ansyen mari w, m pa konprann m gon konfizyon wi. Ansyen mari l k ap fè l fè kòlè. Cheri, m pa konprann. Alò, tande byen. Nan ki sans sa fè fè kòlè la? Ou pa kwè Mimi ap fè yon bagay konsa? M pa kwè, mm. Mimi pa renmen m se vre but m pa kwè l ap fè yon bagay konsa. Sa se yon bagay granmoun nan envante. M ta swete sa paske m kwè si Mimi ta fè m yon bagay konsa, Ki li pa bon non. Se yon mechanste wi li ye. Non, m pa kwè Mimi ap fè yon bagay konsa. M pa kwè. Sa se yon bagay granmoun nan envante, li di sa konsa oubyen li menm ki gen dwa fè l epi li, I don't know. But m jis di l, m pa konnen, bat la. Li fin pran pwòp sè m kounye a la m pa konnen l ap vin pale anpil. Ey, talè! M pa konprann. Kòman w fè kole sou nèg mwen konsa? Ki jan de atitid sa? M pa konprann. Ah sista, l ap eksplike yon bagay. M jis apiye. Talè. Non Fafo m pa ka konprann. Kisa k gen la? Ah, ebyen ok sista, bay sa vag. Cheri, ti sè w wi. Non, ou se ti sè m ou gen, cheri, Vava gen limit li kòm ti sè m. Li gen limit li. Ok? Alò e nan rizib w ap pase m la lè ou kouri vin sou epòl mwen. Poukisa se sou epòl la m deve fout ale anvan? Sista li ta pale li te jis apiye. Ebyen, freo, ban m kite nou non. Ebyen ok. Mwen wè ti sè m li ye mwen menm. M konnen ti sè w cheri, ti sè an gen limit li ok. Doudou, Kenzo, ou wè m pa fin apresye bagay pou nèg ou ap rele w nan telefòn non la. M pa renmen bagay sa. Ou avadra sa? M gen pou m anvwaye l kanmenm. M pa konn m pa konn kòman l fè jwenn kontak mwen la l ap plede rele m san rete. Kòman l fè jwenn kontak ou? Ou te janm chanje nimewo telefòn nan? Cheri m ap chanje l, ou pa bezwen pale anpil. Sa w ap ban m manti kounye a la? Mwen p ap ba w manti. Ou konn tout verite yo deja. Ou pa bezwen enkyete w, nimewo sa ap chanje. Avadra sa l ap sispann anmègde sante m. Vakabon an. M 100 nen, l pa gen nen ditou. Cheri, gon yon chen k ap jape deyò, ban m wè si e pa kèk moun ki nan machin nan deyò. Oh waw! Gade pou wè wi. Bon ti je sa e te pou mwen? Ou mèt pran li. Bon li nan frijidè m pou l wap mande m li non se pou ou li. Merci mon amour. Mwah. Ou nève m la. Bon Lèlène mwen vrèman dezole pou sa ki pwoblèm wap andire yo. Mèsi anpil cheri. Chak moun gon fason ke yo jere pwoblèm yo. Bon m ta swete ke tout bagay pase an byen pou ou. Epi ou ta fè yon jan pou w gen paspò w ankò. M ap travay sou sa wi cheri, m ap travay sou sa. Men yon sèl bagay tankou jan m di an, bagay lan fè m mal. Lè m pare pou m rele w pou m di w m pare pou m ale nan vwayaj ansanm avè w, chache paspò m pa jwenn paspò m. Kounye a lè m ap mande kot paspò m ye epi tou matant mwen di m konsa, e fi ki rele Mimi an ki chire paspò m. But, it's all good. Bon Lèlène, ou pa mande m kòman bagay yo pase menm. Ou pa banm tan pou m mande w kijan vwayaj lan te pase. So, kijan vwayaj lan te pase menm pitit? Pitit, ou sonje dènyèman lè w te pale ansanm avèk mwen an, konsèy ou te ban m nan? Yeah. Aplike. Tout bagay byen soti, m mennen yo nan restoran, m mennen yo nan lanmè, m al flannen ansanm avèk yo, menm nan fèt mwen mennen yo. Tout sa m te di w lan ou fè tout nèt. Tout. Bon, pou m montre w tèlman m fè. Konsa, pitit, m wè yon ti demwazèl, lang de bèf deplase, l al pale ansanm avèk ti demwazèl lan. Demwazèl? Jan w wè m di w lan. Talè, ou fè m konnen, lang de bèf kite w kanpe, l al pale avèk yon demwazèl? Wi, pou m montre w jan m pa bay anyen regle anyen pou mwen. Ki demwazèl sa ye menm? Pitit, m pa konn. Kiyès li ye? M pa konn ti dam nan ni an tèt ni an penti, m pa konn ki moun li ye. Oh, ayayay. Fò m ta rankontre avè w vre. Tou dènyèman, ou vin lakay mwen, w ap mande m pou frè w. W ap fè bon bagay wi. Epa w pa pale? Sa vle di, se sa frè w ba ou? Ou kwè pou frè w gwòs vre? Ki jan de moun ou ye? Hein? M te pran w pou moun wi. E pa se yon rès moun ou ye, yon rès bagay ou ye. Ou pran pòz lè ke ou lakay mwen, w ap pran pou mwen, w ap andire tout pwoblèm ansanm avèk mwen. E poutan se sa. Sa vle di e mari pa m nan ou wè pou te pran? M montre w jan m pa bay anyen regle anyen. Ou pa di l anyen. Ou pa di l krik, ou pa di l krak. Oh non, m pa di l anyen. M pa di l anyen, m kite l. Ou byen fèt. Lòt la yo bay pou Farada sa, li menm li dous tankou masisi. Kisa? Li dous tankou masisi. Talè, ou di li dous tankou masisi? Oh, l poze kou ma kafe, pitit mwen. Li dous. M pa bezwen di w. Bon, m pa, bon, pou m di w, pou m byen di w, m rive Sendomeng, m kwè dènye fwa m wè se Farada. M pa prèske wè Farada nan kay lan. Ni li menm, ni ti dam ki t ap okipe pitit li an, ni ti pitit lan, m pa prèske wè yo. Ou pa wè yo? Oh non. So w pa konn kote yo fè? Ou panse e ka zanmi yo y ale? Ah, whatever kote y ale an, sa se yo menm m pa konnen. Mwen m pa prèske wè yo. Ou fè m sezi. Nan kay la. Kisa? Yon sèl bagay, m ta swete ke lè m prale Sendomeng ou ta al ansanm avèk mwen ankò pitit. Non, ou konnen. E pa vle m pa vle ale non, but m ta swete, tankou jan w di an, paspò m te kan fè, fò m ap travay sou sa. Ou mwen di w lan. Men, ou te kan vini, sa k fè w vini vit konsa menm? Pitit m ale pou m al fè yon semèn, travay la tèlman bagay mwen, m pa menm fin fè semèn nan men m kouri vini, m vin travay. Tèlman travay la banm bef. Ou wè mari pam nan pou te pran an? Pat gen lòt nèg? Hein? M ta renmen konnen, èske se, wè sa m ta pral di w la, pito m kite l pou ou. Paske wè, aprè sa, m pa kwè w ap janm wè m nan lari ankò pou ta azade w, pou ta rele m, paske mwen kite nèg lan pou ou. Tande, fin pale? E sa pou ta di m wi, èske m fin pale? Kisa? Mwen gentan retounen m vin travay pou m pa pèdi travay la. Paske ou konn si m pèdi travay la, m pap kapab okipe lang de bèf kote li an. E w konnen fò m travay pou m voye kòb pou li. Pou okipe vakabon. Vakabon ou pa, se afè nèg mwen l ye. Tete pa janm twò lou pou mèt yo. Yeah. E mari m li ye, mwen k pou pran swen l. Si m pa pran swen l, kiyès ki pral pran swen l? Lòt medam yo ap pran swen li kan kòz. M pa t konnen mwen lè m te marye ansanm avèk mwen, avèk, lè l te marye ansanm avèk mwen, l te marye ak lòt medam. Oh, e sò lan? Ki, ki, sa w rakonte la? E ou menm? Bon kote mari pa w ou menm? Bèl Etwal, depi w ap pale ou toujou ap vin repete mari m, mari m, mari m. Bèl Etwal, m pa di w m pa nan bagay relationship sa yo. Bon Lèlène, kilè w ap gon vi? Kilè w ap retire kò w nan mòd de vi sa ke w ap mennen la pitit? Mòd de vi m ap mennen an, li pa anmède m. Poukisa l anmède w? Se pa anmède l anmède m non. On bèl dam tankou w, ou ta sipoze gon vi nòmal, tan ke w ap mennen on vi antre sòti. Ou konnen gen maladi deyò an. Èske w pran pre, èske w pran, ou pran prekosyon pou pa pran maladi la? Of course! Antanke fanm ak fanm kè plen, gate ras. Anvan w vini an, se nan telefòn mwen te ye wi. On nèg ki ap fè chen dèyè m wi, ki bezwen marye avè m mwen di l non wi. Ok, vwala, ou wè sa m ap di w lan? On nèg ap fè chen dèyè pye w, poukisa k fè w pa pran san w, retire kò w nan sa w ye an, pou w ka fè yon vi a moun nan? Paske mwen pa bezwen, m pa bezwen bagay sa yo. Mwen free. E pa ou menm ou gen mari w lan, ou tou chak jou ou gen tèt fè mal. Chak jou wap vin la wap di m ki pwoblèm m gen. Kisa w sot tande m di w? Èske tete janm twò lou pou mèt yo? Pwoblèm li ou pa, pwoblèm lap banm ou pa. Ok. Li still mari m. Ok. E pou sa n te marye. Enben mwen m pa bezwen pwoblèm sa yo. Bagay sa yo pa anmède m. Ou panse manti m ap ba w? M pral moutre w. M pa janm di w ap fè manti. Non m pral moutre w. M pral moutre w tèks misye toujou ap voye ban mwen. Ok? Ou wè? Ou wè li? Ohoho! Ou wè? Wololoy! Waw! Lèlène, apa menm foto kò w. Tripotay! An men mesye, mesye a voye, li voye, oh oh! E gwo zafè? An. Ou toujou ap, e sa w wè? Foto yo w wè? M pa t dwe moutre w non. M pa t dwe moutre w. Sa se sak Bob la wi. Konprann? Ou wè li? Cigar, konprann? Se konsa li pa gen fake la, konprann? Pa gen fake la. Se cigar li ye.